W ap di yon bagay? Bon, nou konnen jodi a, premye novanm, se jou nou vini selebre Gede, paske Gede se lavi. Gede egal 3 kout gouyad, 2 kout dechay, se sa ki fè moun. Donk, se li nou vin selebre paske san Gede, alò ou ka wè la, Gede se lavi. Paske ou pa ka di ou pa konn gouye, ou pa ka di ou pa voye. Ebyen, si ou gouye ou voye, ebyen se sa ki fè moun. Ebyen, jodi a, se Gede, se nou menm ki koz. Anpil moun panse ke lè moun ap di, yo di betiz. Non, se pa betiz. Paske ou pa ka gen yon bagay, ou pa ka fèt, ou gen yon bagay nan kò w, epi pou ou pa ka pale de li, pou pè pale de li. Ò, depi w di l, ou pa oblije al itilize yon mo franse, yon mo angle pou di l. Donk, moun nan, li di zozo, li di koko, ki posede l. Ebyen, jodi a, nou vini selebre mò yo nan lavi, paske lavi se lanmò, lanmò se lavi. Donk, jodi a ankò, se premye novanm, nou Asovap e Vodana, ebyen, nou swete ke pèp ayisyen kòmanse konprann, kòmanse rantre nan kilti, kòmanse vini jwenn nou. Paske twòp akiltirasyon twòp pou nou. Donk, se pou nou pran sa ki pou nou, se pou nou viv ak sa nou genyen, ak sa ki pwòp nan nou. Ann sispann viv de sa ki soti deyò, ann sispann viv de sa ke nou pa genyen, n ap fòse chèche, men pito nou rete nan sa ki pou nou, nou viv avèk yo. Se poutèt sa, jodi a se premye novanm, ou wè tout moun sa yo nan lari, nou soti nan simetyè la, ebyen pou nou di Gede, e se lavi, paske Gede egal 3 kout gouyad, 2 kout dechay, piw, epi ou fèt, se sa ki Gede. Mèsi. Anfòm.